Avèk bagay sa yo w ap ranse. Non, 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 non. W ap kite m? Ah non, m pa di sa cheri. Men m jis di w, m jis fè w sonje sa. Paske imajine w, an Ayiti, ou konn kòman peyi nou ye deja. Paske gen anpil fanmi fi. Sa vle di ke depi gason an pa gen mwayen nan men l, li pa leve nan yon fanmi. Kòmsi m te ka di w, ki gen nan men yo? Yo toujou pran sa mal, yo toujou panse lekontrè. Bon, m jis panse ke si se konsa, yo ka, si se vre paske sa. Si se pou fanmi m, sa pa t ap janm fèt. Paske se mwen ki te chwazi renmen w, se mwen ki te vle w, jiskaske nou arive marye. Se pa fanmi. Pale m pa. Pou nèg sa w di m nan la non. Y ap touye w wi, gen de nèg ki pa poko pitit non. Vle, m te vle, kòm m te konn toujou di sa, m te vle ou ki te parenn maryaj mwen, men, bon, kòm m konnen fanmi w yo, matant ou. Ou konnen tristès ou, se tristès mwen, tristès pa m, se tristès pa w. A mwen di ke si te ou gon bagay k ap travèse w, ou ka pale ansanm avè m. Pale ansanm avè m epi n ap dyaloge jis pou nou ka konn kòman si se yon pwoblèm ou genyen, jis pou m ka ede w yon fason, ou konprann. Pase nan twòp refleksyon konn fè moun, kòmsi m te ka di w, fè moun malad, konn sa. Panse yo anpil. Bon, tout bagay gen yon kòmansman. Kòmanse kanmenm, kòmanse, kòmanse jis pou di m, pale avè m. Men, m ap gentan di w, paske yo anpil. Ah, yo anpil. Men, ou konnen m kirye anpil? Men m pa renmen. Ban m yon kòmansman. Pa fatige w, pa fatige w, m ap byen di w, m ap esplike w tout bagay nèt, sa k ap domine m, k ap boulvèse lespri m konsa, sa k koz mwen tris, ke m an tristès konsa, m ap pa fatige w. Ok, se sa. M kontan, e men m ap tann nenpòt lè w vle yon moun pou pale, m la ansanm avè w, se mari w mwen ye, ou ka pale ansanm avè m. M pa nan danje non, boo, ou konnen m. Men cheri, kisa n ap fè la? Nou pral kouche? Sa w panse? Men byen ta, dwe se w ap sòti. Aw. M pral travay. N al kouche. N ale. Bon, nou boo. Pa gen anyen. Sa madanm mwen nou gen la? Depi lè m fin prezante l zanmi m nan, m wè l etranj. M pa ka konprann sa l genyen. Depi lè m fin prezante l zanmi m nan. Mennen l, kòm moun sa l genyen, m pral bat vant li. Men lè sa m ka bat vant li. Ban m al kote l. Shit! Fucking jwè atè a la, man. Nèg anpil moun nan zòn nan pa bay respè. Anpil moun nan zòn nan pa bay respè. M tande yo tanperaman m pa bon. Poukisa m bay non tèt mwen rele ti djakèt. Yo pa bay respè menm non. Dayè mwen m ap toujou gen tanperaman OG nan zòn nan. M pa fimen, m toujou ap di misye afè bòz la li pa bon pou senti l. On sèl bagay nan tèt li, li renmen l. Li renmen l. Ebyen renmen bòz ou pran l. Antouka e mwen l ye. Bwa kale! Oh, ki pè sa? Oh, pè a, sa w ap pale pou kò w la? E pou kò w, e ou menm sa w fè la, m tou nève nève m la, sa w genyen? Yo, G. Sa w genyen? Pè a, m poze m la, trankil. Ou poze w ki kòman ou poze w la? Chita, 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 pè a, chita. Chita si w ap pale avè m. Ou pa ka di m chita, se mwen ki pou di m pou m chita, wi. Men pè a kanpe. Mwen te m pa fout yon kout baton la. Ah, pè a, ou pa bay respè non. Ou pa bay respè non. Respè a nan men w li ye. Dayè ou konn kiyès mwen ye atè a deja, pè a. Pè a, m wè trè boude la, trè kolè la. Sa k pase? Poko, poko, poko. Vrèman bon. M gen kèk jou, m gen kèk tan, wi. Ah, sa fè lontan. Sa fè lontan, wi. E di m souple. Mesye, m di w, mwen wè, depi semèn pase, mwen wè ti jan etranj, m pa konprann fason ki jan w ye a. Kòman? On ti jan etranj pa rapò ak jan ke w konn ye a, ou pa konsa, se ke gen pwoblèm. Paske vizaj ou ban mwen an, se pa bon, vizaj ou ban mwen an. Ou byen di w depi lè ke m te fin prezante zanmi m nan. Epi aprè, m tann yo di a mwen ti jan diferan. Ou sispèk on bagay? M sispèk on bagay. Non. Pa gen anyen. Vizaj sa se pa menm, se pa menm nan. Bon, ou wè kè imedya m koumanse pale avè w de sa, ou chanje. Epi nou t ap pale de ti pwomnad nou t ap fè, te gen ti souri, tou sa. Men kounye a, vizaj la, tèl imedya m ap pale sou sa ansanm avè w, vizaj la chanje. Stop! Kouman w stop? Se kou yon machin. A kèk rès kleren yo pa ba ou la nève la. Ou konsa grenn sal, ti van kabo sal. Pè a, pè a, gad tanperaman m byen. On nèg pou bay respè atè a la. Mwen menm blòdè a, se mwen li ye wi. Pè a, si w gon bagay pou di, e pou di ti djakèt di l. Ti djakèt la. Ah, wè vin pale nan tèt mwen la. M gon misyon pou ou vin pale nan tèt mwen la. Son ti tafya konsa. E ou k te ban m tafya a? Gade ou pa vin montre m dega la non. Pè a, poze non G. Pale non, pale non pè a. G a se nan mo li ye wi brother. Sa k genyen menm, sa k genyen menm ki fè w fache konsa pè a? Ou konnen mwen menm m toujou renmen granmoun yo atè a la m pa vle yo fache. Sa k pase? Monchè ban m fè yon ti pale ake w. Sa k pase? Mwen menm chanje anpil. E pa m pa gen anyen. Ben si m te gen yon bagay m t ap di w paske pou ki rezon? E mari m ou ye. Bon, m pa ka fè w sekrè. Vwala. Se kòmsi se sekrè, se yon sekrè w ap fè m. Non, pa vrèman. Pa vrèman, men gon bagay. Gen kèlke choz kanmenm. Non. Ah, cheri, ann ale, ann ale. Ann ale, gon bagay. Gon bagay. Wè kounye a ou kòmanse souri. Gon bagay kanmenm. Pa gen anyen bro, ou pa bezwen met nan tèt ou. Genyen cheri, mwen fyè. Mwen fyè. Al ansanm avè m. Mari m ye, se madanm mwen ou ye, m panse ke nou youn pa ka kache lòt anyen. Bon, m panse ke nou ka. Mwen menm avè w, nou pa ka gen sekrè. Wi, paske se yon sèl nou ye. Paske yon sèl nou ye, nou marye, menm lè ke Bondye poko beni zantray mwen, men m konnen yon jou, Bondye ap fè sa. Wi, se sa. Se sa k fè nou pa ka gen sekrè. Paske nou marye, se yon sèl nou ye. Paske Bib lan di lè de moun marye, nou fè yon sèl. Se sa. Mwen wè lè w swiv konsa, sa fè kè m kontan anpil. Men machann krèm nan pa achte, ap achte yon ti krèm. Oh, ann achte ti krèm non, bem, pou m fè lestomak mwen. Monchè, m gon ti vakabon sèl, yon ti grenn siman, yon ti grenn bourik. Sa k pase pè a? M gon ti nyès mwen, manman l te fè 3 zan li t ap pase mizè ake li. E gala alèkile la, manman l vin arive mouri. Yo vyole ti nès la? Non men, non, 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 fò m tande paske vyòl nou pa dakò sa atè a la menm. Li vyole ti pitit la. Ki bon, pè, pè a, pè a, pè a. Demwazèl la poko ko fin konn istwa a. Ti pitit la tout sa m di l, tout sa m fè li di li renmen l. Ah, li pale, pale avè l, li di m li renmen l. Pè a, pè a, gon bagay m pa konprann. Ou di li vyole l, pa vre? Kounye a w ap di li di li renmen l. Sa vle di moun ki vyole l la, li renmen avè l? E li li renmen. E li pa janm konnen sa. Se ti vakabon sal, ti grenn siman ki te vyole li. Ah men pè a, kiyès ki koupab? Mwen chita la, m poze pou nou wè mesye k ap jwe penalty. Ay, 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 mwen. Demen dimanch. On wikenn rete on wikenn, pa vre? Ya, egzakteman. On bèl wikenn. An pasan, n ap fò nou jwi wikenn nan nèt ale. Wi, fò nou fè l. Paske nou toujou. Ay, lòt semèn la, m poko konnen si Bondye pa pral ban m yon vant, m p ap ka sòti. Ah wi. M p ap ka al fè ti pwomnad. Tèt chaje. Menm jan. Vant mwen. E sa wi, pa ti vant non. Men kòman, men lè konsa, kòman ou pral mache menm? Ou menm pou mande paske ou pral pote l. Pè a voye kaka. Kiyès ki koupab? Voye kaka monchè. Non, e pa tande, tande. A pè a poze non, ou konnen ou pa ka fè mwen. Kiyès ki voye kaka? Ou konnen ou pa ka fè mwen. Mwen ki voye kaka? Poze pè a. Mwen ki voye kaka? Pè a, depi lontan ou gon awogans lakay ou, poze. Mwen menm. Pè a, ou konnen mwen renmen granmoun e sa fè w ap fè sa. Men ou konnen se te yon ti jan ki fè la. Renmen granmoun se konsa w ap pale. Se ti jan ki fè la m demare. Pè a, ban m di w bagay. Ah, men ki misyon, ok, ok, ki misyon, ki misyon, ki misyon, pale avè m. Misyon m gen pou ou a se pou egzekite ti grenn sal la, ti grenn siman. Manman! Manman! Manman!